Bonjou. Lè n ap gade reyalite a, eben, se moun ki vle batay ki batay, se moun ki vle batay ki batay, se moun ki deside batay ki batay, se sa l ye. E se konsa, de toutes les manières, lavi an swa ye. Sètadi pa gen wout pa bwa, se konsa lavi a ye de toutes les manières. Alò yè, e te gen yon zanmi li menm ki te vin nan kont avè m, ki te vin goumen avè m. Men zanmi an vin goumen avè m pou granmesi wi moun yo. Se pou granmesi zanmi an te vin goumen avè m, zanmi an vin ban m frap, men se pou granmesi. Alòske zanmi an petèt menm konnen l pa t konnen e bagay sa yo. Donk lè w pa konnen yon koze, se bouch ou ou pe ladan l. M panse se vrè mo a sa, lè yon moun pa konnen yon koze, se bouch ou teknikman ke w pe ladan l. Zanmi an vin joure m, epi talè a m tonbe sou yon atik Miami Herald ki bay menm nouvèl ke m t ap bay la. Ki nouvèl? Wi, genyen Kiben ki gentan benefisye pawòl la, ki ale Ozetazini. Èske nou tande timoun? Alò, misye te vin joure m mwen menm. M pa konnen kijan l ap fè li menm pou l joure Miami Herald ki se yon jounal ki genyen nan sid Florid la e ki pi gran ke misye. Wi, wi. Donk dèfwa zanman m, lè w ap bay nèg la yon bagay, nèg la pa pran san l pou l tande. Olye pou l mande w sous ou, olye pou l poze w kesyon, non, li pa pran san l non pou l tande. Li vle bat ou. Antouka, gouvèneman ameriken an sanble vle mache vit avèk dosye sa. Alò m ap di nou poukisa yo vle mache vit la. Men yo prese. E lè w tande yo prese a, yo prese vre. E yo pale klèman yo prese. Núñez Neto presize, dosye yo ka pran ant 3 a 4 semèn pou yo finalize, si tout dokiman sponsò ak benefisyè a pare. Alò pa bliye, les premiers arrivés seront les premiers servis, eben, y ap mache vit avèk dosye yo gen nan men yo, e misye pratikman bay garanti prèske ke gouvèneman ameriken an gen mwayen pèsonèl pou li trete 30 mil demand pa mwa. Sa vle di gen moun ki t ap mande men èske y ap ka trete yo, misye di wi, yo trè konfyan ke y ap ka trete 30 mil demand pa mwa. E dayè anbasad amerikèn nan Pòtoprens Ayiti anonse jounen jodi a ke sit pou pawòl imanitè a li disponib tou an kreyòl ayisyen. M pa konn si nou tande non. Li disponib tou an kreyòl ayisyen. Alò kiben sa yo, ebyen se depi vandredi yo te aplike a sponsò a yo te tou kòmanse apwouve yo menm yo fè dosye yo byen vit koz yo te tou pare. E sa k fè yo gentan rive a. Mwen ka ba w garanti tou gen ayisyen yo aktive sponsò yo gentan dakò pou sponsò yo, benefisyè yo gentan ap ranpli bagay pa yo tou. Sa vle di si yon moun se sou blokaj li kanpe, ke li menm li kanpe sou blokaj, li di a monchè m kanpe sou blokaj. Men si l pa kanpe sou blokaj, ke l pe bouch li, kite moun ki konn koze pale. That's it. Gouvèneman ameriken an, eben premye dosye k ap vin jwenn li yo, eben l ap trete yo ase rapidman. M pa konn si nou tande, si nou pa tande, dayè nèg la te vin joure m yè, m pa konnen si misye gon jouman pou l al bay Miami Herald jodi a, paske m pa konn kilè Miami Herald pibliye, men m wè on atik Miami Herald pibliye ki repete menm enfòmasyon m te bay la. Wi, gen de Kiben ki gentan ale Ozetazini, e yo menm depi vandredi a yo bay pou yo aplike a, yo kòmanse aplike. Wi. Alò defwa, ou gen enpresyon, gèlè gen yon nèg vre ki gèlè gen pwoblèm avèk moun ki kapab deplase. Alò ou ka gen pwoblèm, ke ou di pwoblèm ou gen avèk moun ki kapab deplase, ke ou di pwoblèm nan. Men ou pa ka se moun ki bay nouvèl la, e nouvèl la, m gen nouvèl nan menm ki soti nan men gouvènman ameriken, e dayè m ka site non, donk vwala zanmanm. Ou renmen ou renmen, ou pa renmen ou pa renmen, bagay ki gade w. Men nèg la li menm li bay imigrasyon, nèg la prèske anvi bloke moun. Wi, gen ayisyen ke yo gentan apwouve sponsò k ap mande pou yo a. Wi, pwen. Wi, gen kiben ki gentan rive sou teritwa ameriken an. Pwen. Wi, wi, vwala. Nèg la soti pou l prèske bat moun, pase l pa vle kite moun ale. Lè moun nan ale a, wa vin bare l. Antouka, Hervens Baptiste, zanmi pa m k ap lage etwal anba live la, ebyen, Núñez Nieto presize ke jeneralman kèlkonk, dosye yo ka pran ant 3 a 4 semèn pou yo kapab finalize yo. Dosye humanitarian parole la, pawòl imanitè la, selon Blas Núñez Nieto. Blas Núñez Nieto a, misye se sekretè adjwen pa enterim pou politik fwontyè e imigrasyon peyi Etazini. Sètadi se yon ofisyèl gouvèneman ameriken an ki t ap pale nan konferans de près. Li di, li vin bay konferans de près sa pou l ka bay plis eksplikasyon sou nouvo pwogram migratwa ke Prezidan Biden anonse, èske w tande zanmi pa m Hervens Baptiste, pou resòtisan peyi Ayiti, peyi Nikaragwa, peyi Kiba, peyi Venezyela. Èske w tande zanmi pa m Hervens Baptiste et à l'heure de ce live? Ebyen l presize, dispozisyon sa yo pran, se pou yo gade kòman yo ka frene imigrasyon klandestin e iregilyè la. La tout est dit. Yonn nan bagay ki fè yo fè bagay sa ap mache vit la, yo bezwen mache vit. Se pou yo ka dekouraje moun pa al chèche antre ilegalman Etazini. Sètadi yo moutre moun yo ke gon wout ki disponib pou rantre Etazini legalman. Sètadi si w pral pase mizè pou al anba raje, sètadi yo vle fè w konprann ke se mechan w mechan, paske wi yo ba w yon lòt wout pou kapab pase e yo mache vit avèk dosye a. Sètadi yo pa trennen pye yo nan dosye a zanman m. Mesye Nieto e sa m te eksplike l bò isi a deja, eksplike ke pwogram sa, donk li enspire don presedan pwogram ki te genyen pou Venezyela, yo te aplike tou pou Ikrèn. Donk pwogram ke yo te fè pou Venezyela ki sanble avèk sa, pwogram nan bay rezilta, paske nonb Venezyelyen ki yo menm te konn vini sou fwontyè Etazini avèk Meksik la, eben nonb sa gentan diminye. Nonb lan gentan diminye konsiderableman. Ou tande sa m di w la? Wi, wi. Konsiderableman, nonb lan gentan diminye. Donk, e sa k fè yo pran pou yo repete l pou lòt peyi, tankou Ayiti, tankou Nikaragwa, tankou Kiba, paske wi objektif la, se pa sèlman bay yon pawòl imanitè avèk objektif imanitè sa, se yon objektif politik pou anpeche, pou dekouraje pil Ayisyen vin mase sou fwontyè Etazini. Wi, yo gen ide dekouraje pil Ayisyen vin mache sou fwontyè Etazini. Donk li te mache pou Venezyela, eben wi, yo bay lòt peyi sa yo l pou yo gade èske l ap mache pou yo tou. E dayè mwen eksplike nou ke Nuñez Neto reponn lè yo mande l èske yo gen mwayen pou yo trete 30 mil dosye sa yo, li di pwogram nan vize 30 mil benefisyè pa mwa, l ap gen pou l dire 2 zan. M ap repete Nuñez Nieto mo pou mo. Alò m ba nou grad Nuñez Nieto a deja si gen moun fèk vini ki pa konn grad li. Misye se sekretè adjwen pa enterim pou politik fwontyè e imigrasyon peyi Etazini. Misye repete mo pou mo. Pwogram nan, li vize donk 30 mil benefisyè pa mwa e l ap gen pou l dire 2 zan, èske w tande zanmi pa m Hervens Baptiste? Misye di, nou gen staff, sètadi nou gen anplwaye, nou gen moun ki pou trete 30 mil dosye pa mwa. Nou konfyan nan sa. Moun ki vin anvan yo, se yo menm n ap sèvi anvan. Alò ban m redi l ankò. Moun ki vin anvan yo, se yo menm n ap sèvi anvan. Ebyen, kiben yo, depi yo te dòmi an, yo te tande bagay la leve nan maten an, yo te tou aplike. Lè w mande poukisa yo rive anvan an. Pase kiben an pa t ap fè Sentoma. Se Sentoma k ap tann pou l wè èske se vre. Kiben yo pa Sentoma. Yo menm yo te pran pawòl la o mo, yo tou gentan aplike zanman m. Ebyen wi, yo gentan rive Etazini yo menm. Si gen pou yon moun pou ap aplike zanman m, kou l cho l kwit la e ladann pou bat pou ale. Ou genlè pa tande mo zanmi an bay la. Ban m rebay mo a, ban m retounen, ban m ba w replay la, paske ou genlè pa tande mo a. Mo a zanman m. Les premiers arrivés, wi wi. Premye arive, premye sèvi. Si w pa tande mo a, men mo a. Premye arive, premye sèvi. Ou tande to? Wi. Premye arive, premye sèvi. Ou vin anvan, eben wi yo sèvi w anvan. Misye eksplike ke pwogram nan yo fè l pou yon sponsò k ap viv Ozetazini, ki genyen mwayen pou sa. Yon sponsò k ap viv Ozetazini, ki genyen mwayen pou sa, ki li menm deside aplike pou yon Kiben, yon Venezyelyen, yon Ayisyen oubyen yon Nikaragweyen antre Ozetazini. Sponsò a dwe pwouve kapasite l pou l pran swen benefisyè la. Sa yo bezwen nan men sponsor la, se èske l gen mwayen ekonomik, si moun nan sou kont li pou l bay moun nan manje. Vwala. M lage l an bon kreyòl. Gon zanmi di donn nan fil pou mwen, m pa ka fil pou ou, m pa gen papye peyi a. Wi, m pa gen papye peyi a. Wi. E sou viza m ye, m pa ka fil pou ou tou. Zanmi an di donn nan fil pou mwen. M pa ka fil pou ou tou. Wi, tout bagay bon pou pale. M ap salye madam Marie Marthe Jean Philippe e mon amour ki di donn nan bon travay. Donk sponsor la, li dwe pwouve kapasite l genyen pou l pran swen benefisyè la. Gon zanmi k poze kesyon, men m reponn kesyon sa a depi yè, m ap reponn li ankò piske Nieto reponn li, Nuès Nieto reponn li nan konferans de près la. Pa gon limit pou peyi yo. Moun ki aplike anvan, y ap pran yo anvan pou mwa. Si nou kite Kiba pran 30 mil la, nou menm ki vle. Si n ap goumen tou n al chèche pou yon 10 mil ladan n al goumen pou n pran 10 mil nou an. Nou tande sa m di nou an? Pa gen limit pa peyi. Donk premye 30 mil dosye a, eben wi, depi yo apwouve premye 30 mil sa, e premye 30 mil sa k bon. Sa vle di Kiba ka pran 24 mil ladan l, konsa w ka pran 24 mil tou. Met granmoun sou ou. Bouke dòmi, manyen bay deyò w de tap. Wi, ann pale koze a jèn, ann pale an bon granmoun. Manyen bay deyò w de tap. Ou pa ka chita chak jou son Sentoma. Ou te renmen a mennaj ou, ou pat konnen si l tap rete. Ou rezi yo renmen. Ou fè 7 renmen anvan ou resi jwenn maryaj. Ebyen pou yon chans tou e pa peye wap peye pou la. Èske wap peye la? E pa peye wap peye pou sa. Pou yon chans, anmède lemond. Antouka yo presize a chak fwa ke aplikasyon an gratis. Gratis, grato, gratis, grato, gratis, grato ti cheri. Sa vle di mouvman gratè nèt. Ou pa gon goud wap peye pou sa. E yo di w tou, si gen yon moun kap chèche fè kòb pou sou ou, ou ka rele oubyen ekri gouvènman ameriken an. Èske w tande zanmi pa Mervans Baptiste pou denonse moun sa kap chèche fè lajan sou ou? Se sa Blas Nuñez Neto presize. Nuñez Neto yo poze l kesyon. E se kesyon zanmi an sot reponn nan la. Èske w tande zanmi pa m Hervance Baptiste etwalè de sè pami lè moun nan bay etwal, bat bravo pou li mwen silvouplè. Donk bravo pou mesye Hervance Baptiste k ap lage etwal. Ebyen wi Hervance Baptiste, yo mande misye èske gen yon limit laj pou moun yo ale? Èske gen yon limit nonb de moun pa peyi y ap pran? Kijan tretman dosye sa yo ap fèt? Misye reponn, Pa genyen limit moun pa peyi. Pwogram nan vize 30 mil moun pa mwa, 30 mil benefisyè pa mwa, e l ap dire 2 zan. Nou genyen staf, alò lè m di nou an, se pa mwen menm k ap pale non, se Nuñez Nieto k ap pale, se pa Fernando Estime k ap pale. Nou genyen staf pou nou trete 30 mil ka pa mwa. Pwosesis la, misye di l mo pou mo e m repete. Junior Dieu bon nan zòn nan m pa wè w. Bon, Junior Dieu sou la, gèlè e vye Junior. Kiyès ki vòlè telefòn Junior a? Ou wè pwoblèm? Yo vòlè telefòn Junior a, yo pirate telefòn Junior a. E pwoblèm nan sa, yo vòlè telefòn Junior. Eben wi, pwosesis la an jeneral, li trè rapid. Se pa mwen menm k ap pale non. Se mesye Nuñez Nieto k ap pale. M te ba nou grad misye deja. Donk Nuñez Nieto di, pwosesis la, li jeneralman trè rapid. Pouvi ke benefisyè la e sponsò la genyen tout dokiman yo pare. Pa bliye, benefisyè la, li prèske pa gen dokiman yo mande l lè w byen gade. Ti papye vaksen yo, pa sou menm jou an kouri al pran ti vaksen yo. Anmède lemond. Vye foto a, w al fè ti foto a, epi w skane foto a, w mete l sou telefòn ou an chita tann ou la. Pa gen zanmi k ap mande kòman kiben an fè gentan vini an. Kiben an met entelijans li deyò. Ban m manyen rele sou nou pou n manyen met entelijans nou deyò. Ou soti, w al chèche ti vaksen yo. Ou gen ti papye vaksen w la. Ou fè skanerize l pou ou mete l sou telefòn ou. Ou gen foto 50 fanm sou telefòn ou. Ou gen foto anpil ti vajen sou telefòn ou. Ou gen anpil ti foto w ap voye bay, ti sweet talking pou voye bay. Ebyen mete foto sa sou telefòn ou tou. Foto pyès ou skanerize yo. Mete yo sou telefòn nan. Ou tou fè yon ti foto. Ti foto ou fè a tou, ou skanerize li, epi ou fè ou mete l ba w sou telefòn, voye l pa jpeg imaj, ou mete l sou telefòn nan. Sa rele w chita w ap tann sòs. E konsa l ye. Ou chita w ap tann sòs. DCPJ li menm, ou di DCPJ silvouplè, m p ap deplase san bòn vye mès mwen an. Ban m bòn vye mès mwen. Ou depoze l la arebò lakay ou tou, ou fon plake. Ou kite afè w sou vye telefòn ou. Èske w tande zanmi pa m Hervance Baptiste k ap lage etwal anba live la? Bat bravo pou Hervance Baptiste mwen k ap klere live la aswè a. Ebyen wi mesye Hervance Baptiste. Ou menm ki renmen travay la k ap bat bravo, bat bravo pou Hervance Baptiste silvouplè. Ebyen wi, ou mete ti afè w sou telefòn ou. Kounye a moun lòt bò a, m pa konn si nou remake, tout dokiman yo mande sponsò a, li gen yo deja wi. Tout dokiman yo mande sponsò a, li gen yo deja. Sponsò a, talè, ban m ba nou lis dokiman, paske gen dwa petèt anpil nan nou gen dwa pa konnen, paske gen de lè tou se pa konnen moun nan pa konnen, gen de lè moun nan gen dwa pa konnen, ou konprann sa m di w la, lè moun nan pa konnen pito eksplike l. Moun ki petisyonè a, moun ki sponsò a. Si w nan travay, lèt travay ou. Men lèt travay la, depi w parèt nan resous imèn travay ou, w ap jwenn lèt travay la, amwens ou te gen dwa menm gentan genyen l lakay ou. Lèt bank lan, eben wi, men sa se yon bagay, sa ou p ap pèdi 5 minit non pou yo ba w sa. Ou ka moutre tou envestisman w genyen, si w gen bon, ou gen 401k, ou bay ti sa yo. Men tout sa yo te tou lakay ou. Ou bay prèv de lòt asèt ou genyen, lòt byen ou genyen. Men title kay ou a, m kwè ou genyen l lakay la. Title kay ou a. M pa kwè w ap bay yon moun kenbe l. Ok, ann pale bagay serye. Ou pa gen moun w ap bay kenbe l. Kounye a w pran tax transcript ou. 2021 oubyen 2022, paske gen moun ki konn mande pwolonjman ki pa gentan fil tax yo. Ok. Men tax transcript la. Moun nan ki te fil tax la pou ou, li ka mande tax transcript la si w pa konn anyen nan òdinatè. Alò ou menm ou ka fè l wi, men si w pa ka fè l, mande moun ki te fil tax pou ou a, paske w ap tounen vin fil tax nan men l. An palan de tax, ou wè li ban m ba nou nimewo pou la Gabilanj. Paske vye moun sa yo gen dwa pa vle fè yo pou nou. Men pou la Gabilanj y ap chèche tax transcript la ba ou. Si w bezwen fil tax yon bon kote, lè w bezwen dokiman w pou jwenn li, pa ezite rele Poulard Gabilanj. Rele PG Tax Multiservice nan 561 856 41 70. Rele Poulard Gabilanj nan 561 856 41 70. Paske lè w bezwen tax transcript ou pou mwen jwenn li. Ok. Kounya, stasyon ou genyen lòt bò a, sa vle di bon stati ou genyen an, li tou nan pòch ou. Kat rezidans ou an, m kwè l nan pòch ou. Se pa vre? Alien 4 ou a, l nan pòch ou. Citizenship ou a, m kwè l nan yon malèt lakay ou a. Vye papye tps ou a, l nan bous ou, e pa vre? Ebyen ok, li menm li mande w la. Ok. Epi kounya, ou fè deklarasyon. Non, men ki jan ou pral sipòte moun sa? Kounya, kisa w bezwen nan men moun w ap sipòte a? Ou bezwen vye paspò a nan men l. Men tout Ayisyen gen vye paspò yo sou telefòn ou, m sètifye w sa. Depi Ayisyen an bezwen pati, li gen paspò l sou telefòn li. Si w mande l paspò a, l ap voye l ba w nan mwens ke 3 segonn. Si w al pran 5 segonn, se bon moun ki anvi pati. Pou ou oubyen gen dwa se Digicel k ap ba l pwoblèm. Ou bezwen yon email adrès pou li. Si l pa konn anyen nan email, ebyen w ap jwenn yon kouzen k kreye yon email pou li. Ou bezwen yon telefòn pou li. Nimewo telefòn nan, ebyen nimewo telefòn li t ap ekri avè w sou WhatsApp la, m kwè w tou konnen, ou pa bezwen mande l pou sa. Moun nan tou l bezwen gen entènèt paske l pral fè yon ti aplikasyon nan bò pa l li menm. Men ou dakò avè m si l t ap ekri w sou WhatsApp, donk li tou gen entènèt sou telefòn nan. Kounye a moun nan, li bezwen yon adrès kote yo ka voye yon lèt pou li. Ok, kisa, kisa, ok, kisa w panse yo mande la, ki se gwo bagay? Kounye a w ap vin mande, kòman kiben an fè gentan rive? Kijan kiben an kòmande rive? Kiben an tande moun bò lakay li k ap pale bagay serye. Li pa vin chita tande petadò k ap ranse. Ou tande sa m di w la? Sa vle di kiben an, lè Fernando ap pale nan peyi l, li tande. Li pa vin chita tande petadò k ap vin dekouraje l. Paske gen de moun se petadò yo ye. Petadò a e dekouraje l la pou l dekouraje w. Ou konprann? Si w vini w a twò byen. Si w vini w a twò byen, w a fè l konkirans. E, an m pale w. Kiben an pa nan petadò avè w. M ap salye madam Gina Dupont k ap lage etwal anba live la. Madam nan bay 1000 etwal anba live la. Nou refize bat bravo pou madam Gina Dupont. M ap gade figi nou si nou p ap bat bravo pou Gina Dupont. Junior Dion la l pa ka bay etwal. Madam Gina Dupont ap lage etwal, nou refize bat bravo pou li. Bat bravo pou mwen pou madam Gina Dupont k ap lage etwal anba live la. Li pa kanmarad Junior Dion bò isi a. Wi wi. Li pa kanmarad Junior Dion bò isi a. Li pa kanmarad Asmak Senflè bò isi a. Wi wi. Donk bat bravo pou li mwen silvouplè. Eben wi. Dokiman sa yo, nou tout genyen yo nèt. Alò m pa konn konbyen kòb ou genyen non. M pa pale de kantite lajan ou genyen, èske ou ka sponsorize moun nan non. Se pa sa m di non. Ou ben Madoche Ajax la, wi wi. Li pa ka ouvè kò l anba live la. Li an minorite. Eben wi. Tout dokiman yo, yo prèske pi fò ladan yo pare oubyen y ap ka ba nou fasilman. Lèt travay la, depi w al nan resous imèn travay ou a, y ap ba w li. Ou tou gen tout enfòmasyon yo pare, ok, ou pa gen tax transcript la, e pa m pale w. Si w ap fil tax ou dèyè kay, ou pa konnen pou w al jwenn pou lagabilanch pou fil tax ou. Donk sa se ou menm. Paske w pa gen bon je, ou pa ka al nan òdinatè al mande tax transcript. Men si w te fil tax ou kay pou lagabilanch, pou lagabilanch ap ba w tax transcript la sou de ti chèz. Donk ou gen ti tax transcript ou ki vin jwenn pitit ou sou email li. Kounye a pou w jwenn pou w upload. Nèg la son diskisyon l vin fè. M di w e pa de nèg ki joure m yè. O Fernando fèzè, Fernando di kiben gentan rive Etazini. M oblije di nèg la tande non mwen. M rele Fernando Estime. Sa vle di m gen non deja. M pa konn si ou menm ou bezwen pale yon koze pou fè manti pou moun konn non w. M ap pale, m pale sou non m. M rele Fernando Estime. Kounye a jounen jodi a, ke misye al di Miami Herald manti. Anmède lemond. Ke misye al di Miami Herald manti. Wi, pa e mwen l te ka vin di m manti, e mwen l e mwen l pa respekte. Pa e mwen, e mwen k tou pre l. Wi, frekan l ye. Enhen. Sansal la. Wi, eskize m wi moun yo. Fò m bay misye yon ti konpliman. Li enèvan. Wi, wi. Eben wi, Kiben an, li pa nan fè Sen Toma. Kiben an yo di l yon bagay monchè, e pa peye l ap peye pou li. Lè se pa peye w ap peye pou yon bagay, eben l kouri fè l, èske peye l t ap peye pou li? E pa peye l t ap peye pou li. Alò ti mesye dcpj yo, fè yon jan wi, fè yon jan silvouplè. M ap ale a dcpj apre pou dcpj fè yon jan, pou dcpj fè yon jan. Eben wi, mesye Nunez Nieto eksplike, toujou, Donk, yo pare yo menm pou yo trete Madam Elsie Souffrant 30 mil benefisyè pa mwa e diran 2 zan pwogram nan ap dire a. Yo di yo gen staf ki nesesè pou yo trete 30 mil ka a. Sètadi yo gen moun disponib. Paske gon moun ki t ap poze kesyon. Men kesyon moun nan l gon aspè politik men l pa prete atansyon ke aspè politik la. Li di yo mezanmi pa de moun ki sou rezidans. Bagay yo pa janm mache, kote bagay sa yo ta mache vit konsa. Kounye a menm viza moun pa ka al pran nan anbasad la. Men sa moun nan di a se vre. Men sa l di a se vre men l bliye lòt aspè a. Gen yon aspè ki trè politik nan dosye a. Dosye sa gouvènman ameriken bezwen l mache vit. Ban m redi w li ankò. Dosye sa gouvènman ameriken an bezwen pou li mache vit. Eske nou tande sa m di nou an? Dosye sa, gouvènman ameriken an bezwen pou li mache vit. Poukisa yo bezwen l mache vit? Men pou yon rezon pratik, èske w tande madam Gina Dupont etwalè de ce live? Èske w tande Hervance Baptiste etwalè de ce live? Yo pa vle pil moun ap vin mase sou fwontyè la. Ou gen plizyè fason ou ka dekouraje moun. Yo di depi moun yo vin sou fwontyè a yo kenbe yo, y ap voye yo tounen. Sa son premye kritè. Men yo ba yo yon incentive tou pou yo pa fè sa. Yo di yo gon lòt wout ki egziste, ki son vwa legal, e w ap gen bon ti papye nan men w pou vini. Sètadi yo rale yon baton, yo rale yon moso kawòt. Yo di w depi w kole nan bò sa m ap fout w yon kout baton. Si w vin nan bò sa m ap ba w bon ti ji pitit mwen m ap byen akeyi w. Donk se yon aspè trè trè politik e trè trè kominikasyonèl. E se trè trè byen an tèm de kominikasyon lè w byen gade. Kounye a, si yo kwaze w arebò fwontyè la, Mackenson Estiviane k ap lage etwal anba live la, yo depòte w. Men matant ou oubyen nenpòt fanmi w gen dwa pa di podyab pou ou. Al bat katann, yo bat katann yo te fè w wi, se sa moun nan ap di wi. Donk gouvèneman ameriken an, li gen enterè pou dosye sa mache trè trè vit. Pou dosye sa ka sèvi l kòm yon agiman pou l ka eksplike piga moun pran wout pou vin bò fwontyè la. Paske lè w vin bò fwontyè la, ou se yon anmèdeman. Èske w tande mesye Estiverne Etoileur de ce live? Èske w tande madam Gina Dupont Etoileuse de ce live? Èske w tande Hervance Baptiste? Ou se yon anmèdeman pou pouvwa an plas la Ozetazini. Donk Etazini zanman m ap mòlkòl, donk pou l bay moun yo on lòt prèv ke yo ka vini on lòt jan nan peyi a, e se vwa legal la. Èske nou tande? Vwala. Ok. Donk kounya, misye eksplike donk yo gen mwayen an, yo gen staf ki disponib, ki nesesè, pou m itilize mo pa l la, pou yo trete 30 mil ka pa mwa. Misye di, Nou trè konfyan nan sa. Se mo pa l wi, e pa mo Fernando Estime. Se mo mesye Nuñez Neto. Misye di l trè konfyan nan sa. Misye presize tou nan lòt fraz, moun ki vin anvan yo, se yo menm k ap sèvi anvan. Pa gen aspè èske y ap kite plas pou Ayisyen pou mwa sa. Ou pa vini, ou pa vini tou. Vwala. Gon zanmi k mande èske Fernando, èske polisye a ka aplike? Polisye a se blan li ye oubyen se Ayisyen li ye? Polisye a l gon nasyonalite. Èske se yon resòtisan ayisyen li ye? Èske l pa genyen rezidans oubyen azil okenn lòt peyi? Donk si l pa gen rezidans, li pa gen azil okenn lòt peyi, wi l ka aplike yn fwa ke l twouve l andeyò de tèritwa ameriken an. Ban m redi l ankò. Alò kesyon sa je m tonbe sou li, m tou reprann leson m te bay lòt jou a pou zanmi an. Wi polisye a l se ayisyen, doktè a se ayisyen, machann dlo a se ayisyen, machann tchaka a se ayisyen, machann manje a se ayisyen, pye lejè yo bay pou Farah François a se ayisyen. Èske w tande Mackenson k ap lage etwal anba live la, bat bravo pou mwen, pou mesye Mackenson Estiverne, Mackenson Estiverne k ap fè koze pa l anba live la. Mackenson Estiverne, ouvè kò w anba live la an gran plantè Latibonit. Pa e gran plantè Latibonit k ap aji. Eben wi, pwosesis la donk, misye presize, li an jeneral trè rapid. Sètadi yo bezwen fè vit pou yo bay prèv. Pwosesis la li an jeneral trè rapid. Delè tretman an sitye antre 3 ak 4 semèn. Nou te konn sonje lontan. E fò m salye kèk nèg wi. Kote raketè k anba live yo? Pa gen raketè. Yo tout ap di yo pa raketè. Ansyen raketè k anba live yo kote yo? Ou sonje lontan lè moun ap pale w de re se kòman rele? Lè moun nan e fè fiyanse, fiyansay. Yo konn di w fiyansay e 6 mwa. M pa konn si w sonje mo sa yo non fiyansay. E fiyansay. Yo pa gen youn k ap di fiyansay yo pre. Men pwoblèm nan. Yo pa sensè. Eben nan koze fiyansay la, yo konn di w fiyansay la e 6 mwa. Eben wi dosye sa ka ale nan yon mwa. E dayè nou wè l ale pou kèk jou. L al an 3 jou. Alò, li al an 3, 4 jou. Pa ou pa ka konte samdi a dimanch la kòm jou ouvrab. Non, samdi a dimanch la e jou fèmen yo wi. Ou wè dosye a al an 3 jou edmi la. Lè w byen gade. Eben wi, dosye a kapab mache ant 3 ak 4 semèn. E misye di gen de lè li ka ale pi rapidman. E sa k fè donk, li posib pou aplike zanman m. E sa w ap pèdi? Pale m, sa w ap pèdi? Sa w ap pèdi? E Mackenson Esirène di m Fernando m pa moun Latibonit, e moun Tomazo m ye. Non, depi w etwale w mete w Latibonit. Tomazo, non, ou etwale a e moun Latibonit li ye. Wi, wi. Pèg la Cayenne ma voye Tomazo. Wi, wi. Pèg la Cayenne ma voye Tomazo. Ou wè moun sa pa gen moun ki pou aplike pou li. Wi, wi. Misye di, yo ka akeyi moun tout laj. Sepandan, sepandan, wi, wi, misye eksplike ke yon sipòtè pa ka aplike pou yon timoun piti san paran. Sa vle di kisa? Pèg la Cayenne sove pitit li a la, pitit li a k ap fè l vin Etazini. Pèg la Cayenne la se sove l sove. L di Bondye, Bondye fè m pa t retire timoun sa mesye. Pèg la Cayenne e pa ti sove l sove la. Wi. Yon moun pa ka aplike pou yon timoun piti san paran timoun nan pa ladann. Wouyy Fara mouri 2 fwa. Ann avanse timoun. Fara mouri 2 fwa. Gad pwoblèm egzile a Letènèl. Gad pwoblèm Fara Letènèl. Anmwey gade pwoblèm Mari Kamèl. Mari Kamèl ou wè pwoblèm ou kouzin mwen. Mari Kamèl Ramo gen pwoblèm. Men l presize donk ou pa ka aplike pou timoun nan san paran. Pou sa k konsène moun ki gen viza B1, B2, ki se viza touris yo. Wi, wi. Pierre Wilson di Fernando fil pou mwen, m pa ka fil pou ou, m pa gen papye pou tèt pa m. M pa ka fil pou ou, se moun ki gen papye ki ka fil. Mwen viza m gen, m pa ka fil pou moun. Wi, wi. E moun ki detantè viza B1, B2 yo. Ebyen, ofisyèl ameriken an di li pa rekòmande pou moun sa yo aplike nan nouvo pwogram nan. Men li niyanse, li di pa genyen okenn restriksyon legal ki ka anpeche yo aplike. Nou tande. Antouka, sekretè adjwen pa enterim pou politik fwontyè e imigrasyon an, ebyen l avèti nenpòt moun k al tante pase nan fwontyè tèrès oubyen nan fwontyè maritim Etazini genyen de manyè ilegal, ebyen moun sa yo y ap fout yo deyò nan Etazini an e yo p ap ka benefisye pwogram sa. y ap mete yo deyò Etazini, e donk yo p ap ka benefisye pwogram sa pou yo retounen. Sa vle di si yo depòte w, yo depòte w, yo depòte w nèt ou deyò tou. Antouka, tit 42 a, Title 42 a, misye presize ke l toujou an plas. Wi, wi. E donk, misye prevwa kapab gen yon ogmantasyon enpòtan de depòtasyon moun ki pral chèche travèse ilegalman fwontyè Etazini avèk Meksik nan jou k ap vini yo. Li avèti tou ke peyi sa ke yo rele Le Mexique la, ebyen peyi sa gentan deside de manyè endepandan pou l ekspilse tout resòtisan 4 peyi sa yo ki ta pral tante vin Etazini via fwontyè li. Alò m pa gen prèv pou sa misye di a. Alò pa bliye non. Misye li menm se yon ofisyèl gouvènman ameriken, siman l gen enfòmasyon sa, mwen m pa gen enfòmasyon sa. Paske se yon enfòmasyon ki trè enpòtan sa l di a. Pa bliye non, mwen di nou m pa gen kapasite verifye l, m pa gen enfòmasyon sa, m pa konnen. Alò, m chèche nouvèl, m fè nouvèl anpil pou Meksik, men m pa wè l, donk m pa konnen. Antouka, men misye eksplike ke peyi Meksik, donk, pare pou l ekspilse, pou l mete deyò, resòtisan peyi sa yo k ap benefisye avantaj sa, ki ta va tante antre Etazini nan bò lakay li. Sa i si yon nèg kounya, ou Nikaragwa, ou Gwatemala, ou an direksyon wout pou al Meksik la, ebyen misye di w Meksik ap flanke w deyò. Alò pa bliye mwen di nou, mwen pa genyen aksè a enfòmasyon sa. Alò sa l di a pwobableman l kapab vre, men m pa genyen, mwen menm, m pa gen enfòmasyon sa. Ok. Antouka, misye presize, yon moun ki te deja tante antre ilegalman Etazini e ke yo te flanke w deyò, ou pa elijib pou pwogram sa. M ap presize ankò, se pa mwen menm k ap pale non, se Nuñez Neto k ap pale. Li di yon moun ki tante antre ilegalman Ozetazini, eben moun sa l pa elijib pou pwogram sa. Gon zanmi ki poze m yon kesyon trè senp, pou konbyen moun yon fanmi ka fè l? Kòb pòch li ka peye? Fòs moun li ka bay manje a. Alò kesyon an se yon leyòp. Zanmi an mande m pou konbyen moun yon zanmi ka sponsorize, alò l di fil, men se pa fil sa ye vre, sa se sponsorize. Konbyen moun li ka sponsorize? Mezi pòch li. Nou pa konn tande poula Gabilin ap di nou, vye kanson bon pòch. Lè m di poula l pa jènjan, poula di m se gran nèg li ye. Li pa benyen jènjan. Fara ye dèyè bagay fara ye. Donk fara ye dèyè bagay. Wi, wi, li pale m wi. M di poula, e ou pa jènjan, li di m vye kanson bon pòch. Wi, wi, wi. Li dakò l pa jènjan. Men l gen kòb nan pòch li. E fara se dèyè kòb li ye. Donk li menm l ap gen pwodui a nan men l. Ou tande bagay yo. Vye kanson bon pòch. Ou fò edike sosyalman wi. O, mwen m edike anpil. M gentan sou men m. Antouka, donk misye eksplike, yon moun ki te deja tante rantre ilegalman Ozetazini e ke yo te mete w deyò la, eben wi, ou p ap ka elijib pou pwogram sa. Misye di tou, li konseye pou rete andeyò Etazini pou aplike pou pwogram sa olye donk ou antre ilegalman nan peyi a. Li di pwogram sa bay des opòtinite inik. Sa vle di premye fwa yo fè bagay konsa. Wi, wi. Sa vle di yo fon jès. E sa l di w la, yo fon jès. Li di monchè pito yon moun pran chans ou la. E se mo a l bay, e pa mo pa m non. Wi, wi. Alò mwen m te bay li talè a, men misye bay li tou. Misye di pito yon moun donk pran chans ou nan pwogram sa. M ap raple mesye Blas Nuñez Neto, misye se sekretè adjwen par enterim pou la politik dè fwontyè e de limigrasyon. M ap salye yon bèl nonm ki anba live la ki se Lulu Café Créole ki tout jounen toujou ap pataje live la. Lulu, Lulu je t'adore Lulu. Lulu je t'embrasse wi Lulu. Lulu si w gen mari di l e mennaj ou Fernando wi. Wi di l sa. Wi, wi, alò fò l pa vyolan wi Lulu. Di l Fernando e mennaj. Antouka Blas Nuñez Neto, donk misye di moun yo, monchè l preferab pou aplike pou eseye la, pito pran chans ou la, paske pwogram sa ofri des opòtinite inik. Wi, wi, ou di granmoun yo, premye fwa misye wè sa, wi, wi, e, kòman rele André Michel, wi, te dwe premye fwa yon gouvènman ap byen travay konsa, tankou gouvènman Ariel Henry a. Lave men nou, wi. Lave men nou. Ou tande, wi, premye fwa yon gouvènman ap byen travay konsa. Ou kwè radotè? Si w koute pawòl nan dèyè radotè. Si w koute pawòl nan dèyè radotè, w ap al pote chay ou pa ta dwe pote. Si w koute, si w koute ti mal. Si w koute ti mal. Wi, wi. Ariel Henry, ti moun k ap byen travay konsa. Alò, m pa t kòmanse avèk li, men fò m di senpati avèk tout fanmi, tout zanmi, tout kolonn ki te pèdi yon pwòch yo nan tranbleman de tè 12 janvye a. Jodi a se 12 janvye, nou gon pakèt moun nou p ap janm bliye, nou gon pakèt moun k ap rete nan lespri nou. Mwen m gen anpil, m chaje zanmi, kouzin ki te mouri, e m chonje kèk patnè m, Ford, e Gadison, a wi. Antouka, e se yon dram ke Ayisyen p ap janm simonte. Antouka, pandan m ap pale avèk nou an, li enpòtan pou m presize pou nou, gen 70 migran ayisyen ki debake aprè midi a menm nan Virginia Key, nan zòn Key Biscayne an Florid, sou yon ti bato. Migran sa yo di yo kite Pòdepè lakay yo a dimanch pase a la. Wi, wi, se dimanch lan yo kite Pòdepè, yo debake la nan zòn Virginia Key, nan zòn Key Biscayne an Florid. Migran sa yo genyen 2 timoun ladan yo. Antouka, yo nan men lapolis fwontyè, yo nan men CBP, k ap voye je, k ap veye yo. Antouka, 70 migran ayisyen ki debake pandan m ap pale avè nou an la, jodi a la, nan Florida, nan yon zòn Key Biscayne, nan yon zòn yo rele Virginia Key. Donk, 70 migran ayisyen debake. Moun sa yo genlè potko gen nouvèl la dimanch. Si yo te fè nouvèl. Kote nèg Pòdepè yo? Nèg Pòdepè yo genlè pa fè nouvèl. Wi, wi, wi. Antouka, si yo te fè nouvèl, li t ap byen bon pou moun sa yo pa t al pran mizè sa nan dlo a. Antouka, gen anpil nèg Pòdepè mwen konnen ki yo menm Ozetazini. Fon jès, fon jès mesye, nèg Pòdepè. Alò moun sa yo menm yo p ap patisipe nan pwogram nan non. Germinal Serine, ou fè kò anba live la, parèt tout kò anba live la. Alò Germinal Serine, nèg moun sa yo, fò m di nou, e chans yo kounye a yo menm, chans pa yo a pèdi wi. Pa bliye non. E se antre ilegal yo ye, se voye tounen li. Donk moun sa yo menm malerezman, yo p ap ka patisipe nan pwogram nan. Alò wè Etazini, li sou bit pou kèk Ayisyen jwenn bagay la kanmenm. Li mete pwogram nan an kreyòl. Sa vle di dosye, sit entènèt pou ale aplike pou humanitarian parole la, eben anbasad amerikèn nan Pòtoprens eksplike ke sit la disponib kounya an kreyòl ayisyen. E Pèg la ka di m Fernando yo rive yo p ap voye yo tounen. E non, yo ka voye yo tounen si se pou sa. Se pa sa nou swete pou di. Se pou di nou ta swete pou yo ta ba yo yon men leve. A wi. Men si se pou sa yo ka voye yo tounen monchè, ou gen dwa te rive menm, ou gen dwa te nan, ou gen dwa te gentan ap enstale w menm ap manje menm epi yo di w ale. Se pou di nou swete ke yo bay moun yo yon men leve, pase moun yo pase anpil mizè, yo rive la, ba yo chans lan. E sa pou di. Wi, wi, pou di pito yo bay moun yo chans lan. Wi, sa se yon lòt pawòl. Antouka, sit la, li disponib an kreyòl, ki se an kreyòl ayisyen. Donk, w ap kapab, menm si w ba li gwo anglè, paske gen anpil moun ki t ap pale de gwo anglè, ebyen, menm si w ba li gwo anglè, w ap kapab fonksyone avèk sa. Wi, wi, gon nèg ki di, Fernando, w ap mennen, papa. E pwoblèm mennen an sa, sa w pèdi nan mennen. E pwoblèm mennen an sa. Antouka, e reyalite a sa, se konsa bagay la ye. Gen anpil moun, Germinal Serine, se Sentoma yo ye. Èske Sentoma ou bezwen ye? Non, ou pa bezwen Sentoma. Ou pa bezwen Sentoma, ou pa oblije Sentoma Georges Mackenson Florestal. On bagay se pa peye w ap peye pou li. Yo fin di w se pa peye w ap peye pou li a, ebyen ou gentan gen bon enfòmasyon. Pa e lè w ap peye pou on bagay, ou ka di a monchè m pa vle al pèdi kòb mwen. Pase pèdi kòb la pa dous. Men si w pa p pèdi kòb, e pa peye w ap peye, ebyen, zanman m ou ka viv. A ou ka viv a sa w gen. Si se peye w ap peye, w ap di a monchè, m pa pral gaspiye kòb mwen la. Ou ka di bon, m pa pral gaspiye kòb mwen la. Alò kounye a an Ayiti, moun yo gen yon vrè pwoblèm. Pwoblèm ak de nesans lan, ekstrè achiv, se yon vrè pwoblèm li ye an Ayiti. Alò bat bravo pou mwen pou Germinal Serine k ap lage etwal anba live la, bravo pou mesye Germinal Serine. M fè 2 zan ap rele Germinal Serine madam wi timoun. M pa konn si nou konn sa. Ebyen koze ak de nesans an Ayiti se yon tèt chaje. Ekstrè achiv la se yon blòf li ye an Ayiti. majorite moun an Ayiti ki fèt yo, yo pa genyen extrait des archives. Pou si n nan timoun, kat didentifikasyon nasyonal la, nou konn kòman bagay la te ye deja, gon pakèt moun ki pa t janm fè l, e sa k te fèt yo, gen anpil ki pa t janm bon. Gen anpil moun ki pa t janm ka pran pa yo a. Tenb paspò a, se petèt bagay ki pi fasil la. Nan DGI a, pou kapab achte tenb pou fè paspò a, se petèt sa k pi fasil la. Se pa fasil li fasil vre non. Men lè w byen gade Junior Nervil, ou menm k ap lage etwal anba live la, bravo pou mesye Junior Nervil. Ebyen tenb paspò a se petèt sa k pi fasil la. Pou bòn vi e mœurs la, la m panse fò n pale avèk dcpj. M gen de twa zanmi nan dcpj wi. Nèg serye, nèg yo ye, nèg yo nèg serye. E dayè se yonn ki responsab bay sa. Gon lè m te bezwen e renouvle paspò m. E li konn vin nan San Fwontyè wi. Edison, kòman n rele ankò? Responsab dcpj sa k konn nan San Fwontyè la, kòm fè bliye non l. Epi zanmi nou, zanmi San Fwontyè, zanmi emisyon mwen. E se de jèn pwofesyonèl ki trè serye nan travay yo, ki konn sa y ap fè. Men m panse fò Leta ba yo mwayen pou yo fè travay yo a. Anpil fwa nou mande moun yo fè de travay, epi nou mare de men yo dèyè tèt yo, nou di yo pou yo fè travay. Si ou pa gen pye, ou pa ka kondi bisiklèt. M pa konn si nou wè nyans lan ni analoji m bay la. Èske w tande mesye Hervance Baptiste et trois l'heure de ce live? Èske w tande Germinal Cérine et trois l'heure de ce live? Ou pa ka mande yon moun kondwi yon bisiklèt si de pye l koupe. Non, de pye l koupe, l pa ka kondwi bisiklèt. M wè gen anpil plen k ap fèt kont dcpj. Men mesye dcpj yo, yo inosan. Dcpj pa gen wòl pou l achte aparèy, pou l ranje aparèy. Non, se pa wòl dcpj sa. Fonksyonè nan dcpj yo gen wòl pou yo jwenn aparèy la, pou yo ranpli dosye pou moun. Gen yon gran diferans nan yo de a. Lè yo mande w kazye jidisyè la, ebyen wi dcpj li menm, anplwaye yo, ebyen yo la yo vin travay. Anplwaye yo pa ka fè mirak. Paske m panse l vrèman dezagreyab pou n ap fè moun yo konnen se de moun anndan k pa vle ba yo bagay paske se pa moun yo. Fonksyonè yo se de fonksyonè modèl ke yo ye. Alò pou paspò la, mwen gade videyo goumen ki genyen devan imigrasyon an. On ti konsèy trè senp. Alò m ba otorite men se on ti konsèy trè senp. Ti twonson wout anba imigrasyon, anwo imigrasyon an, ou ka mande machin yo fè on detou. Ki valè gaz on machin ap boule si l fè on detou? Di m, ki valè gaz nou panse on machin ap boule si l fè on detou? Lè konsa, moun yo kapab okipe tout lari a. E li menm imigrasyon, li ka mete de anplwaye deyò a pou verifye dosye moun yo depi deyò a e ba yo on nimewo. Osi senp ke sela, tout moun pran liy nan. Osi senp ke sela. M gon moun pa m ki te nan imigrasyon. Men epòk li te la zanman m, men te gen lòd. Lè kòman militè la te la, men te gen lòd. Kounye a, n ap resevwa 200 moun. Nou gen pasite resevwa 200 moun. Apre 200 moun nan, a rès moun sa yo mèt ale wi. Nou rive la, nou bon. Osi senp ke sa. Moun yo ap kapab antre de manyè òdone. Paske l vrèman deplezan pou de moun ki pa gen gwo fizik. Tankou mwen menm, mwen se jenn gason, m ka nan pouse a, a la limit. Alò, m pa pral nan pouse pou anyen, men m ka nan pouse a paske m se jenn gason. Pou m pral pouse yon granmoun 60 an, 70 an, ba l kout baryè fese. Paske gen de lè, zanman m, il faut avoir un esprit d'organisation. Ou gen enpresyon, Leta an Ayiti gen lè renmen dezòd. Paske dezòd la bon pou de raketè ka fè kòb. Paspò yo tou, mwen konnen, pa bliye sa m di w la non, mwen konnen imigrasyon ka bay yon sèten nonb de paspò rapidman. Se a di jodi a oubyen le landemen. Ke imigrasyon deside travay pou l bay moun yo paspò yo rapidman. Ou di ok w ap bay paspò a pandan 3 jou. Mwen menm yo konn ban m paspò m nan menm jou a, lè m ap pati a paspò diplomatik, m mande w paspò a, yo konn ban mwen menm jou a. Sa vle di wè m pa fè fèzè bò non. M pa lo ki moun ki jwenn paspò a menm jou a. M konn jwenn paspò a menm jou a. Paspò pa m nan. M konn jwenn li menm jou a. Alò vin jwenn mwen, m gen mwens mizè. Pa bliye se nan ministè pa m nan, ki se ministè afè etranjè, donk nan biwo m, dosye m nan ranpli. moutre nan sèvis konsila epi yo ranpli biwo a pou mwen. Lè m al nan DG, e kòman yo ba DG a, imigrasyon an, se sèl anprent m al fè. Alò, evidaman, m pa peye. Kote m gen kòb m peye timoun? Malere m ye, kote m gen kòb? Wi, m pa peye. Piske paspò a se yon paspò de sèvis, yon paspò diplomatik, li konn ye tou. Donk, se konsa. Vwala. Donk, imigrasyon gen kapasite pou l pwodui yon sèten nonb de paspò ase rapidman. Une fwa ke l fè de verifikasyon de sekirite. Paske paspò ou konnen se yon eleman ka vwayaje, gen bagay li ko risk, fò verifye sekirite. Men apre sa, yo ka bay paspò a rapidman. Donk, konbyen paspò nou ka bay nan 3 jou? Moun nan fè paspò l lendi, ou ka bay li nan jedi. Paske Leta ayisyen, m pa kwè l bezwen moun yo vin ba l plis pwoblèm Ayiti. Eben, si moun nan prale, ou bezwen kite moun nan ale, eben, fòk ou ba l paspò l la rapidman. Pa ou pa ka di w ap kite paspò l la pou 3 zan, pou 4 an. Mwen menm, mwen te gen yon lòt paspò, paspò pèsonèl mwen an, ki fè 1 an nan imigrasyon. Men si bagay la fè 1 an pou moun nan, paspò l la, li pèdi pwogram nan, wi. Kote l ap jwenn pwogram sa ankò? Donk, ke moun yo get on board, get on sync, pou yo senkwonize bagay yo a. Ti moso wout bò Vizyon 2000 e anba imigrasyon an, nou ka lòk li nèt, nou fè machin yo pran detour sou Bwa Vèna a, oubyen pase pa lòt bò. That's ok. Okenn moun p ap mouri pou sa. Kounye a tou, konbyen paspò ou ka bay pa jou? Eben ou fè 304 oubyen 204, ou bay 204 la pou 200 moun ou ka resevwa pa jou. Osi senp ke sa. Ou mete de moun deyò a ki pou verifye dosye yo. M pral ba w bagay la trè senp. M gade kijan l fèt ni an Repiblik Dominikèn, kijan l fèt Ozetazini, kijan l fèt o Meksik. Lè w rive nan biwo pou w al fè a, eben gon kote yo gade si dosye w la konplè, si dosye w la pa konplè. Eben, ke moun yo gade èske dosye a konplè, moun nan pa bezwen rive anndan pou yo verifye dosye a konplè. Gade deyò a depi dosye a konplè. A dosye a pa konplè non, ou mèt fè yon tounen. Ou tou retire yon pakèt moun wi. Depi w mande dosye a tou, gon pakèt raketè nan liy nan ou tou retire yo wi. Pa e raketè a l pa gen dosye a, eben l pa nan liy nan. Dayè si w nan zòn nan chak jou, si nèg sa la chak jou, ou gentan wè vizaj li, li pa ka yon bon moun. Fò nou trete moun yo avèk plis respè e diyite. E se vrè mo a sa. Avèk bokou plis respè e diyite. Respè nan tretman nou ba yo, diyite nan jan nou anpeche pil goumen, pil debandad la, paske mwen menm li kontrarye m. Mwen gade imaj TV 5 Monde, ki se televizyon frankofoni an gen, OIF gen. Mwen gade repòtaj France 24 la. Men sensèman, l anbarase m. Kòman l pa anbarase m nan? Moun yo ap bay granmoun kout baryè. Men se yon anbarasman li ye zanman m. Nenpòt lòt moun k ap gade sa lòt kote, l pa fè bèl. O, gon moun ki di m, ki se Meriana Fernando, ou pa janm reponn mwen non. Meriana, ou fè yon erè, lè w ap poze kesyon, fò m ba w ti poul la tou. Ou tou poze kesyon pandan w ap di yo pa janm reponn ou, paske kounye a la m wè ou pa janm reponn nan, men m pa wè kesyon an. Donk yo pa t menm ansanm. Donk fò nou genyen metòd pou nou trete dosye a, pou nou ka pran plis. Paske mwen menm m gen enterè pou Ayiti pran plis ke Kiba. M gen enterè pou Ayiti pran plis ke Nikaragwa. M gen enterè pou Ayiti pran plis zanman m ke peyi Venezyela. Paske mwen menm mwen konn mizè k genyen an Ayiti. Pandan m ap pale avèk nou an, pa gen okenn moun ki ka sot Vèrèt pou y ale Ponsonde, pou yo pase pa Ponsonde pou yo kontinye wout yo. Si yon nèg tou ap moute kounye a sot Ponsonde li di li pral Vèrèt, li pa ka ale. M ap pale w nan moman m ap pale avèk nou an la. M ap pale la de tchè lakay mwen. M ap pale de tchè lakay mwen. M gen gran tonton m ki Vèrèt la. M ap pale de tchè lakay mwen. Sa di nan tchè lakay mwen an, gran tonton m, Jozye, pa ka ale achte nan mache Ponsonde a. Sa vle di la se yon pwoblèm konkrè ke li ye tou. Jèn ki soti Gonayiv, kote m fèt la, ebyen si l ap vin Pòtoprens, fò l pran telefòn li pou l rele mande devan an, èske Kanaran 50 bon, èske Kanaran 70 bon. Mache Ponsonde a, bandi Savyen gate l avèk Jan Deni lè yo vle. E nan bò lakay mwen m ap pale nou, m pa pale nou de bò pa nou yo. Bò pa nou yo, nou konn pwoblèm nou yo deja. Donk m pa ka pale. Gon nèg ki di m sa k fè sa, kòman sa k fè sa? Depi m di w pa ka travèse, w mande m sa k fè sa, kòman sa k fè sa? E pa leta k pa leta yo. Leta k pa leta yo. Bandi yo, leta k pa leta yo k ap fè koze pa yo. Gon zanmi wi, avèk anpil nayivte ki di Fernando sa k fè sa? Kòman sa k fè sa? Sa k fè sa, zanmi, e pa chèf peyi yo. Chèf peyi yo, chèf peyi yo k fè sa. Hein, pou zanmi k mande m nan, chèf peyi yo. Chèf peyi yo. Antouka, mwen espere ke Leta ayisyen, ki pa janm anfèt bay moun yo sèvis piblik, deside omwen di tande, kòm Biden ba yo favè sa, ban m gade ki jan dè Ayisyen ka benefisye de favè sa. Èske kat vaksinasyon polo ak lawoujòl la obligatwa pou yon moun genyen n? Koz se jis Gonayiv mwen soti mwen pa genyen yo ankò. E fò se mande pou m mande pou m pa gen mwayen pou m reponn kesyon. M pa konnen men sèlman m konnen gon sèten nonb de vaksen ke moun nan dwe pran. M konnen gon sèten nonb de vaksen ke moun nan dwe pran men m pa gen kapasite pou m reponn avèk kesyon sa. E dezole men de tout fason m jwenn kesyon an m ap chèche repons lan pou ou. Paske lotrejou m te gen dosye lis vaksen an, men m pa vle di on mo pou m fè erè, donk li preferab ke m tann pou m kapab verifye pou ou. Alò, ou kapab ekri m, epi m ap ka ba w repons lan an prive tou, e pa gen pwoblèm si gen twòp ijans. Donk, m ap ka jwenn repons lan imedyatman m fin live paske m gen dokiman an lakay. Ok. Donk, kounye a, zanman m, ke Leta òganize l pou l pèmèt moun yo òganize yo yo menm. Gon moun ki di Fernando èske 2 moun ka ranpli pou yon sèl moun silvouplè? Alò wi moun nan kapab gen plizyè sponsor. Alò lè w mete mo ranpli pou yon sèl moun nan ou konprann sa m di w ban m ba w mo a byen, wi yon moun ka genyen plizyè sponsor. Sa vle di ou gen dwa se 2 sponsor ou genyen an wi ou gen dwa gen plizyè sponsor. Vwala. Antouka, se yon opòtinite ke yo ba w. Alò sa yo rele yon kado, se yon kado li ye, yo fè w kado. Yo gen rezon k fè yo ba w kado a ki se de rezon politik pa yo. Men ou menm e pa bagay sa w vin veye. Toujou gen bon sans pou konnen, se pa konbyen bèf ki nan raje a ou vin kontwole. Ou vin fè yon lòt bagay ki pi bon pou ou. Ou pa vin kontwole konbyen bèf ki gen nan raje a. Men non, ou vin fè yon lòt bagay ki pi bon. Ou vin chèche yon galon lèt pou bwè. M pa konn si nou tande, si nou konprann. Enid Felix, ansyen fòt de pedal pam ki anba live la. Wi, fòt de pedal pam. Ebyen wi, ou pa vin konte konbyen bèf ki gen nan raje a. Se sa pwovèb la di nan Latibonit. Ou vin gade tou senpleman ki jan ou menm ou ka jwenn yon vye galon lèt pou desann tèt, pou defann tèt ou. Se sa ou bezwen. Non, non, chak son aplikasyon, silvouplè, pou zanmi an. Ebyen wi. Ou vin gade zanmanm, kisa w ka jwenn pou w jwè zanmanm. Son ti gode lèt ou bezwen. Biden ap fè politik li. Ou menm ou gen pwoblèm w ap fè pwoblematik ou. M pa konn si w tande sa m di w la. Biden, kisa l ap fè? L ap fè politik li. Ebyen ok, kite mesye a fè politik li. Ou menm kisa w gen? Ou gen pwoblèm. Lè w gen pwoblèm, w ap fè pwoblematik ou too. Chak moun gen pwoblèm pa yo, chak bourik ap bwè nan patiraj yo. Biden ap regle koze l, li pa vle pil moun vin mase sou fwontyè Etazini gen avèk Meksik. Ebyen ou menm, ou pa ka travèse pon Sonde. Ebyen ou bezwen kite pon Sonde. Chak moun gen pwoblèm pa yo. Dèlin Pyè pa ka travèse pon Sonde, ebyen li bezwen kite pon Sonde. Chak bourik ap bwè nan patiraj yo. Chak bourik ap bwè nan patiraj yo. Ou kapab bwè nan patiraj pa w. Chak moun bwè nan patiraj pa yo. Ou menm donk, ou bwè nan patiraj pa w. Ou pa bezwen konnen zanmanm pou ki rezon Biden bezwen fè bagay. Se kite w bezwen kite, pa sa w bezwen fè. Eske zanmanm se analis politik ou ye? Eske e diplomat ou ye? Sa w pèdi nan pawòl konsa zanmanm? Zanmanm e pa lase w bezwen lase l. E bon w bezwen lase l ou lase l. Max papa, lè y ap chèche w yo pa ka jwenn ou. Ou genlè dwe moun isi Max. Ki moun ou dwe Max? Nou la, nou la Fernando, ou konnen. Alò m konnen store la pral ouvè papa, ou gen anpil travay nan men w, kòman nèg ye, kòman nèg ye, m konnen store la pral ouvè la. Pale moun yo de store la non, w ap vann bèl rad papa. Yo di m Junior Rigolo e ou k abiye l, èske e vre? Bon, ou konnen nou p ap pale twò fò. E m an ond la. Ou an ond, ou an ond, epa w p ap pale twò fò, se pou w di nou èske se ou k abiye Junior Rigolo? Pale nou klè. Bon, on lè n a pran Junior sou plato a, n a fè pli ke ze pa nou, epi l a bay tout verite. E l ap bay verite, wi. Ou tande Junior, Max di l abiye. M ap salye tout moun. M ap salye tout moun ki sou panèl la, tout moun k ap tande Fernando Estime live aswè a. E m kwè Fernando prete rele m la a. E sou de ki sa w vle m pale, Fernando? Ebyen, pou pale de store a, answit ou konnen tout moun konn se Max Immigration ou ye. Oh, ba nou store anvan. Tout moun gentan konnen w se Max Immigration. Nou genyen VIP Discount Clothing k ap relokalize nan West Palm Beach, Florida. Alò nou te nan Green Acres. Kounye a nou prale nan yon lòt vil ki se Palm Springs, alò ki pa twò lwen. Donk dimanch n ap fè grand reopening, sa vle di ke tout moun ki ozalantou yo, ou Lake Worth, ou nan West Palm, menm sou Boynton Beach, Miami, kèlkeswa kote ou ye, depi ou prè ou mèt pase wè nou. Dimanch apati de 11 è, n ap gen tout gwo touryan yo la. M pa konn si Rigolo ap la, men m konn Fernando ap la, se si. Donk n ap envite w vini, vin ankouraje nou, vin sipòte. Nou genyen de bon brand, nou sèvi avèk tout gwo brand ke w konnen yo. Alò, konpetitè nou sou mache a la, se Ross. Donk, sa vle di ke konparativman, ou kab gentan konnen kisa w ap vin jwenn. Donk, deja, ofisyèlman, m envite tout moun. E dimanch, apati de 11 è, n ap ouvè pòt nou pou ou. Ebyen, Max, e moun yo konnen nan men w frechè a ye, ebyen, y ap vin pran frechè a nan men w. Men Max, sa k ap fèt, papa? Èske w ka ede moun yo ranpli fòm nan, papa? Ou p ap fè moun yo peye w chè non, papa? Wi, ou p ap fè yo peye w ditou. Gratis li ye? Okontrè, nan zafè imigrasyon, nou mete yon pwogram pou moun yo. E nòmalman, kisa nou fè? Nou pa touche ankenn lajan nan men moun yo davans, pazavan ke moun nan resevwa resi li, ke imigrasyon di, oke, nou resevwa aplikasyon sa, piske ou konnen, atravè sa k ap di nan lari an, gen yon bann sansasyon, e mwen menm toujou ankouraje moun yo, se yon pwogram e pou yo kapab pran avanti lan. Si yo gen yon fanmi ke yo kapab fè li, yo genyen elijibilite a, oubyen yo gen tout sa yo mande a, se fè li. Donk, biwo a mete li deja disponib pou l kab ranpli aplikasyon sa a. Donk, sa moun nan bezwen sèlman, apre m fin pale la, si yon moun vle, l kapab jisteman voye imèl li pou nou sèlman sou nimewo biwo a, 561 566 32 05. Sou imèl sa a, n ap voye yon lis ba ou ke tout sa w ap bezwen. Donk, nou poko pale pou lajan ditou. Imedyatman nou fin mete aplikasyon pou ou nan sistèm nan, yo asepte li. Donk, yo pral voye yon resi pou ou. Donk, avèk resi sa, ou pral konnen, oke, tout bagay yo nan men. Men mentnan, gen anpil moun k ap pale, fò m di w tou, Fernando, ke pwogram sa a, se yon bagay ki te deja kòmanse deja pou Kiben yo, sou yon lòt fòm. Mentnan, genyen Kiben mwen konnen ki antre isi a nan mwens ke 5 semèn. Donk, sa vle di ke si yon moun kapab, si se Ayisyen w ye, mwen menm mwen ankouraje w, paske m pale de kote politik lan. Donk, tou kòm m t ap di w, e mwen te di w sa an koulis, gen anpil moun k ap di pwogram nou se yon bagay politik, men yon nèg k ap pale Sa w bay politik fè pou ou tou? Èske w nan koze politik? E pa bezwen w bezwen vini? Franzo Abel e vini l bezwen vini, sa l bay koze politik fè pou li? Ekout, ekout, moun k ap pale de politik yo, moun sa yo sitwayen ameriken. Pa gen yon pi gwo bagay ki politik, ki politize nan imigrasyon isit Ozetazini Damerik ke fè yon moun al prete sèman pou l kab pran yon lòt nasyonalite. Donk sa tou se li gen politik ladan l, men moun sa tou pa wòl lan yon moun k al pran citizenship eksetera. Men se pa pou politik paske moun sa ki vin citizen nan li pral gen yon vwa, li pral ka vote prezidan eksetera, li pral ka vote pou pati an. Men mwen menm mwen pa wè l konsa de kote politik, mwen plis wè l se yon avanti kote ke Ayisyen yo kab avantirye yo. Donk si w kalifye, yon fanmi isit li kab toujou fè aplikasyon an. Sa m bezwen nan men w sèlman se sèlman imèl ou, enpi nou voye yon lis ba ou, e ou mete tout bagay disponib, nou pran enfòmasyon. Ebyen bay nimewo w non papa, bay nimewo w la. N ap rebay li ankò Fernando, 561 566 32 05, 561. Alò nimewo sa èske moun reponn li? Paske m konn rele w m pa jwenn li, èske moun reponn li? Alò ou menm lè w rele m a 10 è konsa, biwo a fèmen li. Ebyen wi, men m rele w a nenpòt lè, mwen yo rele m donn nan. Wi. Ok, mwen oubyen moun nan ka rele tou 561 631 79 21, voye imèl ou sou li. Donk lòt bagay n ap di ankò, moun ki Sendomeng yo souple, moun ki Sendomeng, Ayiti yo, mwen se apèl sa ou resevwa plis donn nan. Donk moun sa yo m pa ka vrèman di nou anyen paske nou, se pa nou menm ki ka fè aplikasyon pou tèt nou. Donk fòk nou pale avèk Se fanmi yo pou yo genyen, sponsor yo pou yo chèche. Sponsor yo pou yo chèche. E moun ki te gen ti mennaj yo pou yo rele ti mennaj yo. Ou pa gen ti mennaj ki ekri w, ou pa gen ti mennaj ki ekri w bòn ane jodi a? Bon, nòmalman, ou konnen tou anpil kounye a la, gen anpil mennaj k ap fèmen telefòn. Paske ou konnen Ah, pa e Jeff Merceda di m li gen 2 ansyen mennaj li k ap ekri l tout semèn nan la mande l kòman l ye, èske l manje le maten. M ap salye kouzen m Jeff Merceda. Misye di m 2 ansyen mennaj li la, yo tou bezwen konn sa l manje le maten kounye a. Tèt chaje. Antouka Fernando nap kontinye di moun yo vini pase wè nou nan 4340 nan Forest Hill Boulevard, sou nan West Palm Beach Florida, se nan 4340 Forest Hill Boulevard. Nou chita kò nou menm kote avèk Walmart la, se antre Military e Forest Hill. Alò gon moun ki di w bay nimewo a twòp an kouri. Banm bay nimewo a pou ou. Repete l m ap repete l paske w bay li twòp an kouri. 561 566 32 05. 561 566 32 05. Epi gon lòt pou yo ka jisteman voye imèl yo, se 561 612 95 81. Donk, 561 612 92 81. M byen di l? 95 95 81. Oh, m pa tande. Redi l ankò. 561 612 95 81. Ah, ok. 561 612 95 81. Kòrèk. Ok, pa gen pwoblèm. Donk, ou voye, tou senpleman voye imèl ou, enpi biwo a li menm li voye yon data sheet ba ou ki elektwonize, sa vle di ke sou imèl ou, w ap just klike sou li, ou ranpli, imedyatman ou fin ranpli l, ou voye l ba nou. Donk, nou menm n ap fè travay pa nou an, pou nou wè si ou menm ou kab mennen moun pa w, oswa moun ou bezwen mennen an kay Tonton Sam nan. Antouka, matant mwen Nadège gentan ekri nimewo a pou ou, Nadège m ap manke w. Antouka, one love, kenbe la Max. Epi Max. Nadège, mèsi anpil. Wi, Nadège Hérolien, matant mwen wi, li gentan ekri nimewo a pou ou. Li menm l ap chèche, li bezwen mennen fanmi l yo nan Jeremi, l ap chèche. Donk, avan m ale Donn nan, m ap redi moun yo ankò, e dimanch, apati de 11 è, n ap tann tout moun nan 4340 Forest Hills Boulevard nan West Palm Beach. Se antre Military e Forest Hills, nan egzakteman kote Walmart la ye a. Donk, nou la, nou kote Walmart la. Donk, mèsi. Antouka, ou jwenn bon bò, papa, ou jwenn bon bò. Epi di Junior Rigolo, se kounya l pral met rad nan pi lwen ke isi. La vin bat mwen. Wi, wi. Di misye kounya l pral met rad nan pi lwen ke isi. E afè pa m, fò m manyen, afè pa m. Eben, ok, pa gen pwoblèm. Verite.com, ou tande Junior Rigolo? Wi, wi. C'est un plaisir. Dakò. Ou kwè nèg ka manyen moun sa? Wi, wi, Lavili Caleb Desrameaux, non pi lwen ke isi. Caleb Desrameaux ban m bay fanm kòb, men l pa t bezwen di moun sa. Men Caleb, ou pa ka depite tou, Caleb, w ap peye de fanm soti, Caleb, ou menm manje ou pa vle achte ba li, non. Pwoblèm nan sa, Junior Rigolo fèzè, men Caleb pa gen rezon tou, ou pa ka depite ou mennen fanm soti, ou pa vle achte manje ba li, Caleb. Caleb, fò manyen leve pye w. Ah, monchè Caleb. Manyen, manyen fouye men nan pòch ou. Antouka, pou moun ki poze m kesyon ankò, kòm petisyonè, donk moun ki, alò, ki sponsor, dezole, m di petisyonè, sponsor la, eben sponsor yo, majorite pyès yo pral mande nou yo, nou gentan gen yo lakay nou deja. Etazini, si w pa gen bagay pou skanerize yo lakay ou, nan nenpòt Staples w ale, w ap jwenn kote pou skanerize pyès ou yo. Donk lèt travay, ou gentan genyen l deja. Lèt bank lan, men ou ka jwenn li fasil. Papye kay ou a, m gentan konnen sa l met nan men manman w p ap kite l dòmi. Papye kay ou toujou anba malèt lakay ou. Sa m gentan konn sa deja. Tax transcript la, ebyen tax transcript la e pa yon mouvman fouge w fè. Ou gentan genyen pou lagabilanj ou la, pou lagabilanj silvouplè wi. Ou ka ban m yon bagay m tande y ap mande, ou pa benyen konn tout non an non. Si w gran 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 Angletè, wa di tax transcript, si w pa gran Angletè ou di l ou tande gon bagay y ap mande, l ap gentan konn sa y ap mande a pou l ba w tax transcript ou. Ou mete afè w la. Germinal Serine, wi wi Germinal Serine ou kapab, Germinal Serine ou kapab. Alò pou lòt papye a, ebyen moun ki gen tps la, si se gason li ye li toujou nan bous li. Alò m pa konnen kòman fanm pote pyès yo, men tout gason, pyès tout gason toujou nan bous li wi. Nèg ki gen alyen 4 la, jeneralman alyen 4 la nan bous li wi. Wi, jeneralman li nan bous ou. Fon ti gad bous ou w ap wè si w gen papye a zanman m. Depi w gen papye nan peyi a tou, ou konnen, ebyen gad bous ou w ap wè l. Pou benefisyè la, w ap mande benefisyè a paspò l. Si w mande yon moun Ayiti paspò l nan moman an, masire w zanman m. Amwenske l pa gen paspò a, ou pa fouti fè 30 segond pou jwenn. Ou wè tande entènèt Digicel Natcom yo pa bon. Se sèl sa, sa genlè se entènèt e Bòkò Félix. W ap jwenn nimewo paspò a rapid. Pou imèl adrès la, a, y ap ba w vye imèl, l ap tou pran imèl kouzen nan toujou. Telefòn nan, ou pa bezwen mande moun nan telefòn nan, menm telefòn w ap ekri avè l sou WhatsApp la. Amwenske, ay, mwen, gon pakèt moun Ayiti ki gen telefòn lòt bò kounye a tou, m pa konnen. Yo menm ki konnen. Kounye a pou adrès la, Ebyen adrès kote w te rete a pa menm kote yo te kite moun nan. Mete adrès. W ap jwenn adrès li fè moun nan ba w vye adrès la. Donk pratikman pi fò dokiman y ap mande nou yo, nou gentan genyen yo. Ou menm an Ayiti la, ebyen kòmanse mete vye vaksen yo sou ou. Wi, wi. Ou al pran pwen kay bòkò Latibonit. Ou pa ka pè pou yon vaksen, bon al pran pwen kay bòkò Latibonit. Hein? Ou al pran pwen nan bòkò Latibonit. Hein, di m non. Si w al pran pwen nan bòkò Latibonit, eben ou pa ka gen pwoblèm zanman m. Ou pa ka gen pwoblèm. Ou al pran pwen deja nan men bòkò Latibonit. Donk ou pa gen pwoblèm pou move. Ou yo mèt fon poze, fon plake kon di granmoun yo. Ou al pran pwen kay bòkò Latibonit deja. Donk ou pa gen pwoblèm pou al pran yon vye vaksen. Depi se vaksen yo te mande w pran, yo t ap pran yo monchè. Wi, wi. Dat ou la ou pa ka pran vaksen. Pran vaksen, depi vaksen yo di w, pran vaksen an tou, ou pran vye vaksen ou fini. M ap salye Thomas Nadège ki di Fernando ap touye m. Moun nan al pran pwen kay bòkò Latibonit li di w l pè vaksen. Ki vaksen w pè a la menm? Gazman koulè fè ADN a ti gason an. Epi ou menm ou di ou pa ka pran vaksen. Hein? Di m non. Gazman koulè fè ADN a ti gason an. Epi ou pa ka pran vaksen. Sa w gen ou pa ka pran vaksen? Sa w pè? Hein, di m non. Sa w pè? Ou pa pè anyen. Ou pa pè anyen. E ras mi kouri, ou pa pè anyen. Kite l mache. Alò vaksen yo, m kwè se 3 vaksen li ye. Alò m konnen e vaksen kont maladi ki pi popilè a kounye a. Answit, m kwè genyen vaksen polyo. Alò fò se gade m ta gade, malerezman, e telefòn sa sou fè enteresan la, telefòn nan pa twò bon timoun yo, ou konprann sa m di w la. Telefòn nan pa twò bon, detanzantan l fè yon ti enteresant. Yon enteresant ki pa sanble l. Talè wi. Ayayay. Se yon fichye pou m ouvè wi, epi l ap fè ti bwòdè l. E bwòdè l ap fè, okipe li. Li toujou son enteresant. E ras fara l ye. Li mèt ap bon bagay l ap fè ti bwòdè. Toujou son enteresant. Ann ale non, ann ale, ann ale, ann ale. Se la pou ouvè. Fè ti bwòdè. Ok, vaksen polyo, vaksen lawoujòl, epi vaksen maladi k gen la. Vwala. Polyo, lawoujòl, epi maladi k gen la. Vwala. Vwala, 3 vaksen. M te byen di, se 3 vaksen. Vwala. Wi, wi. Vwala. Vwala. Ok. Oh, m te pran vaksen. Vaksen sa yo lè m te timoun. M siman te pran yo. Wi. Ou wè m pa jwenn pou n aplike m. E pwoblèm nan sa. M pa la. E wi, alò fò w pa t Etazini. Ya m gentan Etazini. Gwo zanmi k di m Fernando fò w pale avèk DCPJ pou nou. Men m pa ka pale a DCPJ. DCPJ pa la pou l achte aparèy. M ka pale avèk Leta ayisyen. Pou Leta ayisyen konnen bagay yo, yo gon jan yo fèt, pou Leta ayisyen li menm chèche aparèy. M pa ka pale a DCPJ. DCPJ, DCPJ, fonksyonè DCPJ yo menm jan avèk moun yo ye wi. Menm pwoblèm nou gen nan lari a, yo menm yo gen tou. Konnen si pa gen nèg nan DCPJ ak bezwen lage pye yo la. Nou genlè konn bagay yo fasil. Bagay yo pa fasil menm non nan zòn nan. Nou genlè panse bagay yo fasil. Bagay yo pa fasil menm. Anpil moun mele lage pye yo. Nou genlè konn bagay yo fasil. Bagay yo pa fasil menm non. Wi. Konnen ki di mwen rete 2 pou m pran la. Antouka, degaje w papa. Antouka pa fè reta, m pa kenbe moun. E moun pa m nou ye, m pa kenbe moun papa. Antouka pa fè reta. Jere tèt nou, jere may nou nan fason pa nou. Pou nou wè si n ap ka soti tèt nou. Alò pou zanmi li menm e ki di m Fernando, e mo m itilize a l pa konnen, mo tax transcript la l pa konnen. Ou pa bezwen konnen. Bouke fil tax ou nan men vagabon, fil tax ou nan men moun serye. Ou pa bezwen konn tout bagay. Eske ou pa bezwen konn tout bagay? Se pou di m tande Fernando ap pale de yon koze tax la. Frantzo Abel, gon moun k ap mande m ki sa k tax transcript la. Sa k tax transcript la? Pale moun nan sa k transcript la. Pou moun nan ka konnen. Mwen anlè la wi. Ou anlè, ou anlè. On moun ki poze m yon kesyon la. Reponn kesyon sa pou mwen. Tax transcript la, moun nan mande ki sa l ye. M ap kòmanse pa salye tout moun ki ap tande m. Oh, ou pa pase menm non. Ou pa m rele w sou telefòn nòmal. Ou pa sanble pase non, Frantzo. Frantzo, ou genlè gwo telefòn bò katedral wi, Frantzo. Mwen achte yon bon telefòn wi. Frantzo Abel. M gade si m ka pran Frantzo nan yon telefòn nòmal. Wi, wi. E moun nan, ou swa bay, swa fil tax ou nan ti zanmi. Pou ti zanmi mete w nan pwoblèm. Ou menm ki chache pwoblèm. Frantzo ou la? Alo? Wi, wi. Pale moun yo ki sa k tax transcript la. Ok, n ap salye tout moun k ap tande Fernando live la. Non an se Frantzo Abel, nou konnen se mesye asirans la e mesye tax la alafwa. Donk, mesye Fernando poze yon kesyon, ki sa ki tax transcript la? Tax transcript la se yon fòm ou voye mande IRS pou l voye ba ou kopi tax ou a. Se sanse yon kopi tax ou ou te voye bay IRS, men se IRS ki genyen tax transcript la nan men l. Donk, e gon bagay moun yo ap di nan dosye pou ranpli fòm sa, m gentan konnen se pou kesyon sa yo poze kesyon sa, men m ap ede moun yo yon ti jan. E ou pa oblije se tax transcript lan ou voye, ou kapab voye kopi tax lan tou. Dayè mwen m gentan fè l pou yon moun, moun nan gentan jwenn papye, li sèlman genyen pou l fè swivi yo ale, e pou l fè swivi yo pou l kapab vini isi. 6 jou yo gentan reponn, yo gentan konfime e se kopi tax mwen mwen te voye mwen menm. M pa t voye tax transcript. Mwen m annik pran kopi tax mwen m voye l ale. Sa vle di, si w vle pran tax transcript lan pou fè I-134A an, oubyen ou bezwen kopi tax lan, tou lè 2 ap itil. Paske mwen m se kopi a m te voye ale, m pa t voye tax transcript lan. Ou Ou konprann? Donk, si w vle tann ARS ap pran 2 semèn pou l voye tax transcript lan pou ou, sa se ou menm. Men, si moun ki te fil tax lan pou ou kapab ba w kopi tax lan, just voye kopi tax lan ale, yo p ap gen pwoblèm avèk sa. M panse moun yo satisfè de. Enben, bay nimewo w non pou moun yo rele w pou yo konnen se nan men w pou yo vin fil tax la, papa. Bay nimewo w non pou yo konnen pou yo rele w. Nimewo telefòn mwen se 321 324 98 07, se nimewo majik la, 321 324 98 07, sa se nimewo a, rele m pou m kapab ede ou nan kesyon taks. E nou fè taks byen, w ap jwenn taks ou rapid, e nou p ap kase ponyèt ou. Se nou ki mwen chè nan zòn nan la a, ou konprann, rele m m ap ede ou, nou pa gen pwoblèm e nou gen yon sèvis a la kliyantèl ki ekstraòdinè, ou konprann, follow up yo fèt byen, donk ou p ap janm gen pwoblèm, n ap ba w kopi taks ou, nou p ap fè anba anyen anba tab pou ou, ou konprann, nou p ap kache anyen. Donk rele m nan 321 324 98 07, m ap ede w. E lòt mesaj ankò m gen pou moun yo, ou menm ki te nan Obamacare deja, ou bezwen 1095 A w, fòm ki rele 1095 A, depi w te gen Obamacare 2022, ou te gen Obamacare 2022, w ap bezwen fòm ki rele 1095 A pou w kapab mete nan taks ou. Donk, si w pako jwenn li e ou bezwen fil taks ou, oubyen yo voye l pou ou ou pa t jwenn li, rele m menm si e pa nan men m w ap fil taks lan, m ap ba ou l gratis. Ah, ou genlè son bon èt imen ou ye, genlè son bon èt imen ou ye. Non, nou pa gen pwoblèm, ou konnen nou la pou nou ede kominote. Fòm nan, ou p ap peye m 5 kòb, just rele mwen, m ap pran fòm nan pou ou online, m ap voye l ba ou san pwoblèm. Paske nou gen kapasite pou sa, nou gen, yo ba, nou gen aksè pou sa, nou kapab pran fòm nan, voye ba ou san pwoblèm. Rele m nan 321 324 98 07. Nimewo telefòn nan se 321 324 98 07. Rele m. Si w rele m aswè ou pa jwenn mwen, ou pa bezwen pè, n ap rele w back, n ap rele, n ap fè call back lan kanmenm. Menm si w rele nou pa jwenn nou, espere n ap rele w back. Se konsa nou sèvi. Bay nimewo a ankò. Nimewo telefòn nan se 321 324 98 07. Nimewo telefòn nan se 321 324 98 07. E pou tax transcript lan, si w vle tann IRS, se ou menm. Pase pi bonè se granm maten. Men, ou kapab voye kopi tax ou ale san pwoblèm, y ap resevwa l. Dayè, mwen m gentan eksperimante l, voye kopi tax mwen ale, yo resevwa l, yo gentan voye papye konfimasyon bay moun m fè l pou li an. Epi m oke la, se swivi sèlman m ap fè la. E nan 2, 3 semèn, moun nan sipoze isi. Men ni ou gentan ap mennen moun Etazini. Epi nou la, nou refize aplike. Ou mèt ale Frènzo, m pa t vle kite w pale konsa w pale. Nimewo telefòn nan se 321 324 98 07, rele m m ap ede w. Nou tande? Yo, gen ladan yo, yo pa vle kite moun vini. Fò konprann yo, wi. Yo pa vle kite moun vini. Yo genlè gon bagay y ap kache Etazini. Etazini, se yon peyi ouvè li ye. Etazini se yon peyi lib li ye. Yo genlè gon bagay y ap kache Etazini. Si w pa gen anyen w ap kache Etazini, kite moun nan vini, vini n tande. Si w pa gen anyen w ap kache Etazini, kite moun nan fè yon vini, vini n. Ou konprann? Epi di Bondye beni moun nan lè l vini. Ou tande? Wi, di Bondye beni moun nan lè l vini. Bondye beni l, beni l, beni l lè l vini. Ou tande? Si w pa gen anyen w ap kache, di Bondye beni moun nan lè l vini, epi fè moun nan vini. Oke? Antouka, m renmen nou anpil, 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 anpil. Mwen menm, m bezwen nou vini. Nou mèt vini, vini nou. E pa manje m n ap manje. Èske manje m n ap manje? Wi, kote m gen manje m ba ou. Donk m pa gen manje. E pa manje moun n ap manje. E pou moun nan vini. Moun nan, èske l ap pran plas mwen? Èske lè moun nan vini, zanman m y ap mete m deyò? Non, ebyen kite moun nan vini. Peyi a gwo, zanman m. Ou pa renmen zòn kote li, al nan yon lòt zòn. Kalifòni gen dezè, Nevada gen dezè. Al nan dezè, anmède lemond. Kite moun nan vini. Peyi a pa peyi manman w, li pa peyi papa w. Oke? Donk kite moun nan vini. Peyi a pa peyi manman w, peyi a pa peyi papa w. Kite moun nan vini. Ou menm se vini ou te vini, se yon moun ki te fè w vini. Kite yon lòt vini tou. Pa bare moun nan. Kite yon lòt vini. Li pa peyi manman w, li pa peyi papa w. Se yon moun ki te fè w vini. Oubyen w te vini, ou te leve vini. Ebyen si peyi w te bon, mèt te ret nan peyi w, oubyen tounen. Wi, si w pa vle yon lòt moun vini, tounen. Tou pa ka bay prèv sa, ou mèt fon poze, fon plake. Kite moun yo vini, vini yo. Kite moun nan pran chans li, tande. Wi, pa kraze bòl ble moun nan. Ou pa ka bay yon moun, pa kraze bòl ble l. Ou pa ka bay yon moun, pa kraze bòl ble l. Se mesaj Fernando Estime lage nan kòlèt yo. Ou pa ka bay yon moun, pa kraze bòl ble l. Li pa gen anyen pou wè avèk bòl ble a, pa kraze bòl ble l. Wi, wi. Bay moun nan chans li pou l jwe zanman m. Kite moun nan jwe menn! Kite moun nan pran chans li! Anmède lemond!